Medam, mesye, kenbe prezidan ti rès Sena a lan lapriyè. Bandi apèn simen bal sou prezidan ti rès Sena a ki se Joseph Lambert zanmi entènot. Aksyon sa a apèn pase nan ri dè Kazèn. Enben, nou konnen, dezyèm lendi mwad janvye, ki se demen, enben, prezidan Sena a ki te al chèche dokiman l, e wi, misye te al pran plizyè dokiman anndan Sena a, e pou li menm pou l te rann li lakay li. Men malchans pou li, pandan l ap retounen, ri dè Kazèn, zanmi entènot, nou pa mande m koze, rale on chèz, nou pral eksplike w sa k apèn pase ri dè Kazèn. Kote bandi ak gwo zam fann fwa fenk simen bal sou machin senatè Joseph Lambert a. E nan minit ke m ap pale la a, kenbe senatè a nan gwo lapriyè zanmi entènot. Paske senatè Joseph Lambert arive blese pa bal zanmi entènot nan minit ke m ap pale la a. Enfòmasyon ki rive jwenn Le Caen Media kenbe senatè a nan lapriyè. E nou konnen gen anpil moun ki kapab di poukisa nèg ak zam sa yo se sou prezidan ti rès sena a ke mesye yo al simen bal. E tandiske gen lòt senatè ankò. Enben, se senatè Joseph Lambert ki t ap soti nan paleman an. Enben, kote ke tout moun konnen apati de demen ki pral vini la a, Demen ki pral vini la zanmi entènot, premye minis Ariel Henry ki pral genyen tout pouvwa l nan men l. Pap gen sena ankò. Sa vle di tout desizyon pral ka pran avèk PM Ariel Henry. Enben nan moman la, ansi e, m pa ka di ansyen senatè, enben senatè Joseph Lambert, prezidan ti rès sena a, nan minit ke m ap pale la a, misye, li nan yon lopital prive. Nan kapital la, kote ke nou rezève nou le dwa pou nou pa bay non lopital la zanmi entènot. E nou konnen ke nou pa ka bay non lopital la e nou pa ka bay sous tou. Enben, fòk nou di ou kenbe prezidan ti rès sena a nan lapriyè. Moun Jakmèl, moun Sidès an jeneral, kenbe prezidan ti rès sena a nan lapriyè paske bandi ansèkle machin li e simen kout bal, ansyen senatè a arive blese. Wi. Enfòmasyon ki konfime, ansyen senatè a arive blese zanmi entènot pa bal. Nou menm, nou pa fè enfòmasyon, nou bay enfòmasyon. Kidonk, nou ba ou l jan l ye a la zanmi entènot. Men, m ka poze nou ti kesyon sa a. Nou kapab ede m reponn li. Kijan fè se pandan pa pral gen sena ankò ke mesye ak zam yo chwazi atake youn nan palmantè yo? Hum! Wi, ou kapab ede m reponn kesyon sa a. Men, gen anpil moun tou ki fè konnen se palmantè yo ki ame mesye sa yo avèk zam lan lari a k ap fè simen latwoublay nan mitan popilasyon an.